ki se ajan BSAP, kòm nou tout konnen, BSAP ki se Brigad de Surveillance des Aires Protégées e souple e Protection de l'Environnement. Dèfwa yo kache nou sa, men nan lwa kad ki kreye BSAP la, selon dekrè 26 janvye 2006 lan, li gen yon slash PE aprè BSAP ki siyifi pwoteksyon anviwònmantal. E se sa ki ouvri chan daktivite pou BSAP. Men kòm nou konnen peyi Dayiti toujou ap dirije, ap kondwi pa dè koken, y ap toujou pran sa ki bon pou yo a. Men sa ki ap fè popilasyon oubyen lamas plezi an, yo p ap toujou touche l. Fòk ou mete gwo linèt, fòk gen loup pou w wè l. BSAP an swa, se nou menm BSAP k ap fè efò pou n akonpanye popilasyon an. Men, PE sa a, ki se pwoteksyon anviwònman, w ap wè prèske yo pa pale de li. Men jounen jodi a, nou genyen yon kouvèti vejetal ki redwi a mwens ke 2 pousan. Yo pa pale de li. Men gen yon ministè pou sa. Brèf, n ap trete afè BSAP. Jodi a, nou twouve nou a Wanament. Moun Wanament, BSAP fyè de nou. Menm jan tou n ap mande pou nou kapab fyè de BSAP. Paske Wanament se yon vil nevralgjik. Sètadi ke ki gen yon fòt konsantrasyon biznis e konstriksyon k ap fèt de fason ke Leta pa gen kontwòl. Jounen jodi a, nou kapab rankontre tout tip de moun paske nou kole avèk fwontyè la. Jounen jodi a, si nou pa gen yon meyè kontwòl avèk ministè de lanviwònman epi k ap kontwole BSAP kòm fòs de lòd, nou gen pou nou pase nan yon je egwi, jan anpil moun di l. Leta ayisyen pran plizyè dekrè oubyen arete pou entèdi pwodui ki nosif yo pou yo pa travèse fwontyè la. Men jounen jodi an, yo chita sou li, yo kache l, tout vil nou yo sal. Nou pase sou li. M ap retounen tou senpleman nan sa nou gen jodi a, ki se revandikasyon BSAP, revandikasyon ki se peye BSAP epi striktire BSAP. Se enpòtan e travay sa a nou mande gouvèneman pou li akonpanye Leta. Sa m ap di an la, nan sans yon moun konprann li. Paske, le pli souvan, gouvèneman yo egziste, men yo pa akonpanye Leta. Gouvèneman ale, men Leta toujou egziste. Paske pa toujou gen yon politik de kontinite ki egziste atravè peyi a. Chak gouvènman ki monte, yo fè sa yo vle, yo fè afè pa yo. Paske yo p ap janm akonpanye Leta. Ebyen, BSAP, ki se Brigad de Surveillance des Aires Protégées et Protection de l'Environnement, se Leta ayisyen ki kreye l. Okenn gouvèneman pa ka dwe, pa ka pran desizyon kontre li toutotan ke Leta ayisyen li menm li egziste. Si w p ap fè anyen ansanm avèk BSAP, w ap fèmen je w. Men tou, pa kouri monte sou li. Nou konn dwa nou, nou konn devwa nou, paske se Leta ki bay nesans a enstitisyon sa a ki anvi sèvi e libere peyi a. Moun Wanament, fòk nou sonje nan difikilte ke nou te genyen, se pa ajan BSAP yo ki te kòmanse k ap lite pou afè kanal la, se popilasyon an, men BSAP te akonpanye nou. Ebyen, jounen jodi a, BSAP te soti tout kote pou te vin akonpanye nou, spesyalman dan le nò. Ebyen, jounen jodi a, moun Wanament, BSAP, jodi a, pou yo plis pote kontribisyon pa yo, yo mande nou akonpanye yo nan revandikasyon pa yo. 2017 a 2024, Sa vle di anpil pou yon pakèt jèn gason, jèn fanm ki chaje avèk foug e enèji. Leta, gouvèneman yo, apre Leta fin pran desizyon, epi Leta ayisyen banalize l. Men jounen jodi a, nou sèmante 7 fwa 77 fwa 7 e ke fòk Leta e gouvèneman yo pran responsabilite yo an chaj pou yo striktire e peye ajan BSAP yo. Paske yo gen volonte, yo anvi sèvi peyi yo. Nou gen anpil jèn gason, jèn fanm ki ap pase mizè nan peyi vwazen. Jounen jodi a, yo menm yo te kapab akonpanye ministè de lanviwònman e de lagrikilti pou nou te plante, pou nou te fè plantasyon, pou nou te plante bannann, manyòk, pwa, diri. Jounen jodi a, nou pa ankadre yo, nou pa akonpanye yo, yo al pran imilyasyon, nou tout nou wè kòman y ap mouri. Men jounen jodi a, nou mande gouvèneman pou yo pran responsabilite yo. Fòk nou gen kè, fòk nou gade jenn gason avèk jenn fanm k ap mouri a la Dominikani. Se bannann y al plante, se manyòk y al plante. Nou gen yon tè, nou gen yon tèritwa ki a 100 pousan agrikòl. Se sa yo te di nou. Pa gen anyen k ka chanje. Malgre transfòmasyon klimatik, peyi a toujou rete yon peyi, yon tè agrikòl. Poukisa n al travay a la Dominikani epi Ayiti? Nou la, menm moun sa yo se menm travay sa yo y ap fè lòt bò a. Poukisa nou pa kreye dè kondisyon pou moun sa yo retounen? Moun ki ale nan lòt peyi, lòt kote yo, nou gen yon pakèt kat ki kite peyi a. Poukisa fè nou pa goumen, nou pa mete kondisyon pou yo retounen vin sèvi peyi nou? Jounen jodi a, pou jenerasyon k ap vini an kapab rale yon souf. Jounen jodi a nou mechan e lanati ap kontre nou paske moun ki dèyè do nou yo, si nou pa goumen pou yo jodi a, pou gen yon meyè kondisyon de vi, y ap toujou ale Ozetazini, y ap toujou ale a la Dominikani. Yon peyi nou fè yon pakèt tan n ap ede, jounen jodi a se yo k ap ban nou fo sa nou bezwen yo. Nou konn sa yo byen. Ebyen nou mande jodi a Wanament, a popilasyon Wanament lan e atravè tout peyi a ki gen BSAP, ini fòs nou, mete fòs nou ansanm avèk detèminasyon ke n genyen pou nou fè tande vwa BSAP. Se pa yon chèk ki vrèman ki enterese nou BSAP. Men nou bezwen ankadreman, nou bezwen estrikti pou plis jèn gason avèk jenn fanm kapab entegre enstitisyon an, pou yo sispann ale al pase mizè nan lòt peyi. Se sa nou mande, e nou te di l, e n ap retounen di l ankò. Jounen jodi a, nou fè yon mach pasifik, kote ke n ap reklame dwa nou, se pa yon favè. Pèsòn moun pa ka oze nou de dwa pou antre nou. Dayè, nou pa kouri sou moun, nou pa kouri pou moun. San presyon, san represyon, e n ap fè chemen nou. Nou mande tout moun, tout ajan BSAP atravè peyi a, fòk nou tande, mete tèt nou ansanm pou nou fè vwa nou pase sa nou bezwen pou liberasyon peyi a, paske peyi a konte sou nou. Mèsi.